nan pa rapò a Kadans ou menm? Pi gwo regrè m se 12 janvye. Ok. Se yon ensidan ki te rive m Ayiti pandan ke m te nan estidyo m. M t ap travay avèk yon gwoup ki rele Jouvenso oubyen Envensib. Youn ladan yo. Jouvenso. Epi tranblemanntè a fèt. Epi m pèdi madanm mwen. M pèdi madanm mwen, e pye m pa t koupe. Lè yo vin pran mwen, y ale avèk mwen. Epi yo vin fè yon fason pou yo mennen m èpòt pou m vwayaje. M te gen viza alepòk, viza travay, plis m te gen viza 5 an. Lè m rive èpòt, yon ajan imigrasyon di m non, m p ap ka ret la a non. M di misye poukisa, paske m gen so sou paspò m pou m vwayaje, m ap tann avyon. Misye di m twò malad. Misye pouse chèz mwen avè m, mete m deyò nan èpòt Ayiti lakay mwen. What? Sa te make m anpil. Lanmò madanm mwen te make m anpil. Pèt ke m te fè nan lavi m nan moman sa te make m anpil. Men m te gen yon zanmi ki rele River Destin ki te toujou la avè m. Misye te ban m dòmi lakay li paske m pa t gen kote m rete. E kay kraze, biznis kraze, machin kraze, tout bagay tèt anba nèt. So, e lòt bagay ki te vin make m se lè m rive Gwadloup, epi pye a pa t kase. Enfimyè la parèt sou mwen, li di, ça va monsieur Juste? M di wi sa va. Li di, est-ce que le os est cassé? M di non. Li di, mais si le os est ok, tout bagay pral mache byen. Epi m di l ok. Epi lè m rive anwo apre 2 jou, epi doktè Uzel, misye te vin yon Afriken, men avèk yon blan franse. Yo di m, dezole mesye Juste, fòk nou aprann yon nouvèl la la, paske la mentnan fòk nou anpite w. M di misye poukisa? Misye di m paske enfeksyon ke w gen anba nan talon pye w la, l ap monte e si l rive nan jenou w, ou p ap ka mache, ou p ap ka kondwi, ou p ap ka fè anyen. M kòmanse ap reflechi, men nan yèswa gen yon nèg, yon Ayisyen, ki gen ponyèt li, yo t ap anpite, misye pa t vle, gon papye yo te ba w siyen pou w aksepte pou w anpite, oubyen si gon moun ki la pou pran responsablite a pou w, kòm m te poukont mwen. Epi misye pa siyen. Epi nan apre misye vin mouri. So, lè m tande misye mouri. Epi, E pa bagay pou n ri, man. E pa bagay pou ri. Lè m tande misye mouri dèyè a, epi yo di m si m pa koupe pye a la, l ka gangrene epi m mouri tou. M di mande misye kot papye a ye la. Misye di m men li, m siye l flap, flap, flap. Epi yo anpite l. Epi y ale avè m, m al nan sal operasyon, m dòmi sou 5 segond, yo mande m konte, m dòmi. Lè m leve, m jwenn mwen yon bout pye. M ap chache kote yo jete rès bout la. Epi lè m leve, se lè sa m pran yon chòk nan vi m. Se premye fwa m wè m avèk yon pye anpite. Ou konprann? Men m te gen ase kouraj pou m te remonte l, paske dè l depa, m te kondisyone tèt mwen pou m di ke se pa sa k rive a. Wè. Vin ajoute a pèt ke m fè, pèt an vi imèn, jan de bagay sa yo. So, lè m retounen nan chanm mwen, sa k te meyè konsolasyon m, se te yon bib avèk albòm Corneille. On albòm Corneille la? Yes. Ok. Parce qu'on vient de loin. Parce qu'on vient de loin. Se mizik sa yo ke m t ap tande, epi chak swa avan m dòmi, m fèmen zye m di Bondye ban m yon pasaj. Chak tan m li l, mwen, chak sa m li gen rapò avè m. Yeah. Jiskaske m ap reprann, m ap reprann mwen, answit yo transfere m New York. Bon, m pral ba w lòt bagay ki rive m. Difèt ke sè m nan vin rantre, epi sè m nan ap pale anglè avè m sou chèz la, sou kabann nan, y al nan anbasad. Moun ap di w beni anpil, kouraj, ou beni anpil, depi Bondye ba w chans, apre de. Thank you guys, thank you guys. Men m pa bezwen enkyete nou non. Solid. M solid. Tout moun konnen w solid. Epi, m ap pale anglè avèk sè m nan sou kabann nan. Epi, y al di anbasad amerikèn, gen 2 ameriken ki an detrès la, espesyalman gen youn ki anpite. Etazini debake, ou konprann, anbasad la vini, bagay. Yo mande kote moun ki gen pwoblèm, yo parèt devan m nan, epi nèg yo pale anglè avè m, m ap pale anglè avè yo tou. Ma sè m nan ap pale anglè, epi yo di, ok, nou prale, bagay, se di kot paspò yo. Sè m nan bay. Ameriken. Sè m nan bay paspò. Epi fò la sa ayisyen. Lè m lonje èg la, èg la di m, ah, monchè. Ou lonje palmis la. Lonje, I'm sorry, m lonje palmis la. Epi, blan di m, se te 2 ameriken. Yo di m, that's my sister. L di m ap pran fòs sou paspò. Yeah, this is my sister. So, we were traveling together. Yo di, non, se sèlman ameriken sèlman yo vin chache. M pran wont. Talè non. Lè bagay sa fini, sè m nan konnen se sè m, li di l p ap vwayaje san mwen. Epi nèg la di dezole, paske li gen òd pou l deplase tout ameriken ki an detrès, ki te nan 12 janvye, ki vin nan CHU, lòt bò a, lopital Gwadloup. M pral ba w, wi. Konsil ayisyen alepòk. M pa bezwen di non l, ou konnen m pa renmen bif. Li parèt sou mwen, li mande m, Monsieur Juste, on m'a dit que vous êtes là, c'est le consulat haïtien, on est là pour vous, qu'est-ce qu'on peut faire pour vous, bagay sa yo. M di l m bezwen yon telefòn sèlman. Mete minit sou li, depi m gen telefòn nan, m ap sot nan tout sitiyasyon ke m ye a. Paske m gentan konnen m pral rele sponsor m. Alepòk, se Eddy Dib pèsonèlman ki di m tout sa m bezwen l ap ede m. Avèk Reynold Dib, Gérald Bourguignon, nan DK, nan konpayi an. Nan konpayi an, yeah. Konsil la ayisyen an fin pale avè m. Ou pa janm tande l ankò. Jis kounye a m ap pale avè w la, m poko janm wè l. M sot ba w 2 tablo wi la, 2 ka de figi. M ba w ka de figi kote yo vin chache sè m nan avè m ki swadizan ameriken an. Yo pa pran mwen menm paske m se yon ayisyen. Konsil ayisyen an vini. M di l men sa m bezwen, yon telefòn. Ou pa janm wè l jiskaprezan? M di w jiska petèt deyò a, li ka deyò a la. Kounye a l ap di monchè m te dwe w yon telefòn. M ka konprann sa. Men m poko janm tande l depi lè sa. Ou konn kijan m fè sòti nan yon sitiyasyon ki te vrèman nefas pou mwen nan moman, paske m pa t gen moun avèk mwen lè sè m nan vin vwayaje, te gen yon lòt ki t ap vini. Donk timing nan vin fè ke m te vin poukont mwen. Se yon Ayisyen lòt bò a k ap travay nan jaden. Epi m tande nan koulwa a, byen ta, li te fè zòn 7 è di swa. Ou konn lòt bò a, depi w wè 7 è, tout mis gentan ale. Epi m tande, ou se Ayisyen? Ou se Ayisyen? M pa menm konn kiyès k ap mande si w se Ayisyen. M rele anmwey, m se Ayisyen! Epi lè misye parèt sou mwen, misye di m, o, men m konnen w. Ou te konn jwe nan fim ayisyen, bagay sa yo. M di, wi, m ap fè Le Voisin. Reklam, wi. Misye di m, wi, m konnen w. Kisa w vle? M di, misye, m bezwen yon telefòn avèk minit. Misye di m sa sèlman? Misye di m, èske w gen rad? M di, misye, m san pantalon, m san kalson sou mwen, se yon dra k kouvri m. Paske nan operasyon an, yo jete tout bagay, yo te gen pousyè sou yo tout. So, m san kalson, san pantalon, san mayo sou mwen. Anndan lopital la, m pa konn pèsòn. So, lè misye parèt, misye di m pral jere w. Misye gade m, misye di m towo a gwo papa. Konnen m gwo nèg. Yeah, pou gade size ou. Monchè, misye ale. M pa tande misye. M di, a, men blofè yo. Nan demen maten, man. 9 è di maten. On samdi. Misye debake. Misye debake. Li pote rad. Misye vin a malèt. E pa rad, misye vin a malèt. M jwenn sèvyèt, bwòsadan. M jwenn savon, manje. Misye ban m rezen, seriz, frèz. Misye pot diri a sòs pwa, li pot legim, li pot. M di misye, kote m pral met tout bagay sa? Misye di m te wè te gen yon frijidè la. M di men m pa ka met anyen ladann paske gen bagay doktè. Misye di, a pa okipe w, n ap jere tout bagay. M fin manje, m fin fè tout. Ah, gade, misye ban m yon asistans tèt chaje, brother. Kounye a w vin gen telefòn. M ap kriye. Waw. Poukisa m ap kriye daprè ou? Sa k pase a? Se yon peyizan. Yon peyizan. Ki depanse kòb ke l ap fè nan jaden an. Anbasadè a te la. Anbasadè a te la, l pa fè anyen pou mwen. Èske w konprann sa m vle di w la? Ou wè m pa site non. Pou yon pakèt rezon. Ou konnen m pa renmen bif, m pa renmen fè yon seri de bagay. Men sa te fè m vrèman mal. Non men kijan w te vin, kijan w te vin arive kite Gwadloup? Telefòn nan. One phone call away. Yes. Kijan sa te fèt, pwosesis la? M annik rele sè m. Pow! Epi m tann yon ekla kriye nan tout kay la nèt paske yo pa t janm tande m depi 3 semèn. Yo tande m Gwadloup. Men yo pa konn ki si m mouri, si m pa mouri, si m gangrennen, si bagay. Alò, lè sè m nan vin antre, byen antandi. Epi, yo vin egzeyate m. Fò chache yon kote pou Yo te ban m yon chwa pou m rete Gwadloup, pou yo transfere m an Frans, pou lopital an Frans kenbe m, pou yo ban m asistans, pou yo ban m pwotèz, pou yo ban m yon seri bagay. M di, mami dwat. Kounye a la, ou oblije ap kite de Gwadloup. Gon sè m ki rele Bijou vin pran m Gwadloup, ki, Patricia, ki retounen, ki vin chèche m de Florida, de Gwadloup, m monte Florida. Se lè m vin isit, m reyalize ki dega absans mwen te poze. E lè sa m rekonèt, se lè sa tou m vin rekonèt lanmou moun pou mwen. Ou wè Ti Djo? Ti Djo pwouve m yon bagay jou sa. E sa k fè, menm si w wè, menm si w tande n ap batay, Ou menm ak Ti Djo se pa antre la. Misye parèt sou mwen, Ricky! Epi m gad misye, misye pete kriye epi l lage kò l sou mwen, baw! Misye anbrase m. Te chaje lòt atis la. Epi misye annik fè m konsa, misye ap peze m. Misye di m, Ricky, m pa gen nouvèl ou. Patati patata. Kontan tout bagay. Yeah. Ti Djo, m pa janm bliye moman sa. Apre sa, m vin reyalize lanmou moun pou mwen atravè lè rezo. Lè m rive Ayiti, yo menm mande m pou m al kandida. Kòm depite, senatè. Senatè. M di kisa? Pou m al senatè nan kisa? Yo di m wi, bagay sa yo, jan tout moun ap bagay pou ou a, y ap vote w. M di men e pa sa, e pa sa m konn fè mwen menm. Se mizisyen m ye. Epi konpayi ke m ap travay la, Deka, Reynold Dib, Eddy Dib, Gérald Bourguignon, Patrick Dumornay à l'époque. Nèg yo ban m yon ankadreman pafè avèk mon ami River Destin ki ban m kote pou m ebèje. Miami. Non, e Ayiti. Ayiti. Paske lè m ap tounen tout moun ap kriye m di Ayiti dwat. Depi m gen pwotèz. Ou pa t fè anpil, ou pa fè, ou pa fè anpil tan. Fè 6 mwa. Ou fè 6 mwa. Apre 6 mwa m kouri, yeah. Epi m rekòmanse, m fè studio Petyonvil, m achte teren, m konstwi kay mwen, m ap rekòmanse, m ap rekòmanse. M fin fè tout sa w konnen yo. Menm apatman m kòmanse bati tout bagay. Epi nèg yo kraze peyi a nan men m. Epi men kounye a M retwouve m nan yon apatman Florida. Pandansetan tout afè w Ayiti. Konprann kounye a? Donk si yon nèg pa gen kouraj pou simonte a tout sa k pase yo, brother, met jenou atè priye. On ti bak nan, on ti bak rapid a yon kesyon senp. 2 atis la, kijan w te.